Si se te pou gang yo peye Ariel Henry t ap jis pou jodi, jounen jodi a l ap la toujou. Sa k fè w di si se pa gang, m pral eksplike w byen. Gang, ki afè gang yo sa? E gen pa gang pa t ka met PM Ariel Henry deyò. Fò m di w byen, depi aprè lanmò Jovenel Moïse, e kèlkeswa moun ki pran pouvwa la, e pa pran yo pran pouvwa tou. Nan moman la, se ba yo ba w yon djòb. Ok. PM Ariel Henry W ap pale ki yo ki ba w djòb? Kominote entènasyonal la. Ok. Ann pran egzanp PM Ariel Henry, se yon djòb yo te ba l fè. Ok. Se nòmal ki finans kòmand. Ok. E PM Ariel Henry vin rive yon lè, li pa ka delivre, se jan pou l ta delivre, ebyen moun ki te mete l la pran l. Se kominote entènasyonal la ki te mete l. Mwen panse blan, e bandi te ka mete PM Ariel Henry deyò. Donk se kominote entènasyonal la ki mete PM Ariel Henry deyò. Wi, wi. Donk pou daprè ou menm, poukisa l mete l deyò? Se paske yo te ba l fè yon travay, li pa ka fè l. Men ki djòb yo te ba l fè? Ki djòb sal oubyen pwòp yo te ba l fè? Yo te mande pou mete lapè, men òganize eleksyon. Donk li pa ka met lapè. Si l fini pa oblije kapab rezoud pwoblèm sa yo, li vin fè apèl a yon fòs entènasyonal. Fòs entènasyonal la pa janm vini. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Ebyen, finalman, yo oblije chanje l. Yo chanje l, yo ranplase l pa yon lòt moun. Ok. Vle di se menm gouvènman sa, se menm kominote entènasyonal la ki mete gouvènman. Se menm lan. Ok, donk ou menm se. Wi, se menm lan. Tande byen pou w wè. Mwen te di sa deja. Lè gon ekip foutbòl ap jwe, yo mèt chanje antrenè, yo chanje kèk jwè ladan, men fanatik Real Madrid, ann pran egzanp Real Madrid, fanatik Real Madrid, lè yo chanje antrenè, yo chanje jwè, fanatik la pa toujou rete menm fanatik la. An sa vle di sa k ap fèt la la? Kiyès ki te mete PM Ariel? E pa kominote entènasyonal la? Ou menm se bò kominote entènasyonal la w ye ou menm? Wi, mwen bò kominote entènasyonal la. M ap soti kò m bò kominote entènasyonal la, imedyatman eleksyon òganize, lè sa n ap gen kapasite nou pou nou chwazi yon moun avèk fòs nou, pèp la ap di konsa men moun li vle. Ann pran egzanp nan men PM Garry Conille la. Si nou retire PM Garry Conille, kiyès k ap retire PM Garry Conille? Bon, si yon, pa egzanp, mwen gen yon ti gwoup ki di l pa vle PM Garry Conille, PM Garry Conille, retire PM Garry Conille, kiyès k ap retire l? Se kominote entènasyonal la k ap retire l. Enben sa l ap fè? L ap mete yon twazyèm moun l ap mete a. E sa fè m te di, moun pa vle wè PM Ariel Henry, pa gen pwoblèm, y ap retire PM Ariel Henry jodi, y ap mete yon dezyèm PM Ariel Henry, yon twazyèm PM Ariel Henry, ou enmède l ankò, y ap mete yon katriyèm. Ebyen finalman, pou soti nan sa w ye a la, se sèlman wout eleksyon sèlman. Toutotan se pa eleksyon ki fèt la, w ap toujou nan yon fòm de PM Ariel Henry. Se toujou menm li menm lan. Paske ban m di w byen, kominote entènasyonal la se li k ap mete moun. Ou mèt tande an pa egzanp la, ou wè byen, mwen k ap pale avè w la, m pa t ap janm nan opozisyon, mezanmi. Ki kote m pral nan opozisyon? Mwen, jan m ap pale avè w la, se yon manm pouvwa k ap pale avè w. Nou konnen ou nan Konsèy prezidansyèl la. Ou nan kabinè Gérald Gilles. Wi. Men m pa sèlman la tou, m nan lòt branch pouvwa toujou. Ok. E sou PM Ariel Henry m pa t ko janm nan pouvwa. Donk w ap mache de pouvwa an pouvwa. Sou PM Ariel Henry m pa t ko janm nan pouvwa. E kounya m nan pouvwa. E kounya w nan pouvwa. Paske m gen dwa pa t ap fè kòb ditou nan sou PM Ariel Henry. Kounya w ap fè kòb. M p ap fè kòb men ba yo yon ti jan ap chanje pou mwen. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Se verite m ap pale, ban m di w byen. E tèlman sijè yo anpil, m t ap esplike w byen, PM, sou PM, PM, e pa bandi ki mete PM Ariel Henry deyò. Se kominote entènasyonal la, yo oblije, moun ap rele anmwe, se menm jan si pèp la leve la, l ap enmède PM Garry Conille, ap enmède PM Garry Conille, oubyen yon bann moun ap di PM Garry Conille. Pou fè, kòmsi m ta di w yon ti jan kalme tansyon an, y ap retire PM Garry Conille. Ou wè chak fwa yon nouvo moun vini tansyon an bese, gen yon 3, 4 mwa, yo di kon n ap ba l yon ti chans pou wè sa l ap fè. Moman pa pwopis, li pa favorab pou mwen pa enmède Paul Jimmy Jean Baptiste pral nan goumen, pral pale kominote entènasyonal la mal. Tande byen, fè yon ti tann mwen pou wè. M gen yon bon egzanp. M gentan wè enmède kominote entènasyonal la la nan zafè pou l mete moun yo la pou li te met PM Ariel Henry, li pral li mete PM Garry Conille la. Enmède l la, PM Garry Conille tonbe jodi, tout moun se gade y ap gade pou yo tann modòd kominote entènasyonal la pou mete. Egzanp, Guy Philippe pa t ap mande fòk pral prezidan prezidan, PM Ariel Henry ale, palè vid, primati vid, tout bagay. Sa Guy Philippe t ap tann? L ap tann pou kominote entènasyonal la di Guy Philippe ou mèt vini. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Men tout nèg ou tande k ap, pa gen moun ki pa kwè nan kominote entènasyonal la. Lè m gade, m ap, ti blan pa yo. Wi, m pa konn si w ap ban m tan non, paske m gen anpil koze. M pral, lè m gade Milan Maniga, ki se rezèv peyi a, depi moun pale Milan Maniga, mezanmi, se pou al dirije, tout moun kwè nan men. Enben, kominote entènasyonal annik pran l, menm kou li te kont gouvènman, yo di non, pa gen afè kont gouvènman PM Ariel Henry a, se nou k met Ariel la. Ou menm mete w nan HCT a la, vin nan gouvènman. Ou pa wè Milan Maniga rantre, li babay, li fè zewo, jiskaske jounen jodi a la, ou pa wè tande l, ou ka di l se rezèv peyi ankò? Sa fè 1. Dezyèmman, gon bann moun ki te di yo pa bezwen kesyon fòs etranjè rantre la, bay, tout pa vle. Ebyen, blan di non, m ap mete w prezidan, ebyen, depi w m ap mete w prezidan, pou w asepte prezidan, fòk ou dakò pou fòs miltinasyonal la, fòs etranjè la vini. Tout dakò, jiskaske gen 9 prezidan. Ebyen, lan 9 prezidan sa, mezanmi, kòm mwen lan konsèy la, gen de bagay m pa kapab di. Men lè w ap gade, lè w ap gade. Ou nan konsèy la? Ou fè pati de konsèy prezidansyèl tranzisyon an? Nou la, nou nan lakou a. Nou nan lakou a. Nou nan lakou a, mwen la p ap di sa ki wòl mwen jwe. Pou le moman, mwen jwe wòl pòt pa m se pòtpawòl, men m gen lòt wòl tou. Ou se pòtpawòl CPT a? Pòtpawòl konsèy prezidansyèl la. Nou gen Daniela Jacques tou ki ansanm avèk nou. M ap fè yo chanje non. Wi, se pòtpawòl CPT a. Pòtpawòl konsèy prezidansyèl la. Men n ap bay, kòm se yon sèl gouvènman, m ap bay PM Garry Conille kout men tou, paske m pa pral kont, m pa pral anfas li. M gen rezon sa. Tande byen. Yon konsèy prezidansyèl gen 9 manm. Tout 9 moun sa yo, ou wè se moun ki te kont Ariel, kont, yon seri moun, èske w konprann? Ou te wè jan bagay la te ye. Pwason kraze nan bouyon. Wi, pa la fè fòs, Ariel mande pou fòs souverènte peyi, etsetera. Finalman, tout dakò pou fòs la rantre. Poukisa? Blan di pou m mete w prezidan, tout moun sa yo mete yo, mete yo. E pa pèp ki mete yo. Pou m mete w prezidan, fò w dakò pou fòs la rantre. Yo dakò. Men mezanmi, adekwa. Ebyen, menm lè yon moun leve, mizè pou pase, kòb pou genyen, pou fè kanpay, pou ta prezidan yon peyi. Ou pa menm bay yon goud, ou pa fè kanpay anyen, ou pa fè anyen ditou, se gade w gade w wè blan mete w prezidan. Moun sa yo pral anfas blan pou ou? Ou wè tout sa blan di se fini? Èske w konprann sa m ap di la byen? Ou krentif pou blan tou. Pou sa nou menm nou pa pran desten nou an men? Antanke politisyen, nou di nou renmen peyi a. Trè byen. E nou toujou mete blan devan. Wi, trè byen. Lè m gade menm moun sa yo k t ap di, aba kominote entènasyonal, genyen k al fè manifestasyon devan anbasad.